Le serment de cette circonstance, yo pral pwononse pawòl sa pou nou. Apre mwen, yo pral gen de lang, la langue française et la langue créole. De ce fait, m ap mande prezidan an ki lang li vle pale. Kreyòl! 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 Fransè, fransè. Prezidan di c'est en français sa. Le français, le français, le français. Bay pèp la kreyòl, prezidan. Bon, bon, bon. Prezidan, bay pèp la kreyòl. Bon. Bay pèp la kreyòl. E pa tout k ap tande. Bon, bon. Mwen menm sa bon, mwen m ap pran. Ok, ok, kreyòl, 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 yes, yes. Prezidan, nou ap pale ansanm. N ap linison, linison, nou vwa. Di sa. Mwen jire e mwen angaje. Devan Bondye e devan enstitisyon SNDRS sa a. Devan tout manm sendika sa yo. Pou m respekte e pou m patisipe nan fè respekte tout lwa anndan enstitisyon an. E tout lwa anndan sendika a. E tout lwa anndan sendika a. M ap dirije a. M ap dirije a. Mwen fè sèman sa a. Mwen fè sèman sa a. Mèsi. Pli fò, pli fò, pli fò, pli fò, pli fò. Nou pral pase chak pa. Eh, bon koze, mesye. Sa gen koze, mesye. Bay peyi a tan. Pastè! Pastè! Pran sou kote, pastè! Madanm ni va, madanm ni avè l. Wi. Fòk anba kote. W ap ba. Wi. E Toto Denis, mouche. Toto, yeah. Toto, Toto. Madanm ni va avè l. Talè, talè, pastè, talè. Wi, pastè. Kiyès nan madanm yo? Madanm kiyès? Prezidan gon grenn madanm. Kiyès? Ann aplodi madanm prezidan, ann aplodi. Bon, bon. Gen ponyè dam, gen ponyè dam isi a. Bagay la move. Bagay la move, premyè, premyè dam. Bon. Gade Ivolik, Ivolik gen bagay nan men l. On gwo djaz wi. Ivolik, sa gen pwa wi. Men, ti bagay. On bèl ti bat bouch. Bèl ti bat bouch. Wi. Gen bagay, gen bagay, gen bagay. Gen bagay. Nèg isi move, mesye. Pastè, pran sou kote. Debare moun men. Debare nou non men. Yo. Reyaksyonè sou devlope yo sa pi danjere. Anlè, anlè, wi. Pa dèyè, pa dèyè. Lè enterè yo menase, se yo k toujou rele. Eh, pa ti evènman, mezanmi. Pa ti evènman. Tout fòs entèvansyonis yo pou pèp ki soulve. Lagè dominan kenbe li jan ke l ye. Prensip konnen ke l an minorite, l konn kijan pou l jwe. Pozisyon de klas li se sa ki konte. L a fè lenposib la kraze l a brize pou l elimine. Timoun ki chanje. Se gwo koze. N ap goumen jouk mayi mi, jouk tan nou libere. Nan konfyans nan zòt pèp nou ki pa pè tonbe. N ap mande mesye yo pran pozisyon yo rapidman, yo mèt chita. E Didier, Didier, Didier. Bon, e tout sa n ap fè la yo, bagay sa ap mache byen. Se lè gon veritab amoni ant sendika a e direksyon jeneral. Pa gen sendika nan espas si pa gen direksyon jeneral. Enben, se prèske yon doub evènman. Pandan ke sendika ap monte, epi nou genyen yon nouvo DG ki se Jaony Duvelsaint. Nan sikonstans sa a, misye vle plase an kèlke mo, se yon nèg ki gen abitid nan Leta a, kòm ansyen direktè depatmantal afè sosyal, kòm ansyen vis delege, kòm nèg ki fè lari k fè atè a. DG, now you got the microphone. Aplodi DG, pop, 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 pop. Jenn gason, jodi a gen depite isi a, e tout nèg chèlbè. Yes, DG ou gen mikwo a. Mwen salye nouvo komite SNGRS ki al nan eleksyon resamman. Mwen felisite tout moun ki te nan inisyativ pou òganize eleksyon sa a. E sa fè prèv ke nou menm Ayisyen nou gen bagay ke nou menm nou ka òganize. Pa gen kontestasyon, tout moun aksepte rezilta. Mwen epwouve maten an yon gran santiman lè m ap asiste seremoni ki ap fèt de passation de pouvoir de yon komite ki te la avèk yon komite ki eli ki pral jere sendika SNGRS pandan 3 zan. E m ap di nou ke Sendika ki la a, li fasilite travay direktè jeneral la. Paske direktè jeneral la ta sipoze ap chèche chak grenn moun la a pou chèche konn ki pwoblèm enstitisyon an genyen, men yo menm nou remèt yo tout mas pwoblèm nan pou vin gade, reflechi ansanm avèk direksyon jeneral la. M ap raple pou nou tout ke òganizasyon se yon bagay ki bon. E mwen menm m leve depi m tou piti mwen nan òganizasyon, komite katye, m te nan CTH ki se te premye sendika ki te gen an Ayiti ki t ap fè fòmasyon pou moun. M konn kisa sa vle di sendika. Donk sa vle di ke sendika li menm li la pou l veye aske dwa moun ki anplwaye yo, yo pa vyole. E se nan amoni ke n ap jwenn sa nou menm n ap chèche a. Jan Kedner sot di a, mwen frèchman enstale kòm direktè jeneral, men lè m vini la m pa rete nan biwo a. Lè m rete nan biwo a, m fè plis tan sou lakou a, ap pale a moun yo, chèche rantre nan sèvis yo pou m konnen kòman enstitisyon an fonksyone. E m ap di nou sensèman ke lè m vin la a, te genyen 2 direksyon ki t ap fonksyone. Se la direction administrative et la direction générale. Yo antann yo, epi enstitisyon an ap mache ou pa, m pa konnen. Men chak sèvis, pandan m vin la a, m rele, mwen mande, ban m yon eksplikasyon sou sèvis yo, kijan y ap fonksyone, pèsonn di yo pa konnen. Donk sa vle di ke yo pa t genyen sifizamman angajman nan enstitisyon an. E depi lò, mwen angaje chak sèvis yo pou te pwodui on rapò pou yo di m kòman yo fonksyone e kisa yo bezwen pou yo fonksyone. E mentnan nou nan yon kad de sentèz pou n ap konnen rapò ke yo bay la, ki apui enstitisyonèl ke direksyon jeneral la ap genyen pou yon meyè fonksyonman e amoni anndan bwat SNGRS. Lè m vini la, mwen fè de konsta, mwen gade mwen wè anpil nan travayè sa yo, lè yo bezwen al fè bezwen yo, se nan jis nan kwen an la y al fè. Ebyen, mwen deja ap reflechi pou nou mete yon blòk sanitè la pou ke nou trete moun yo avèk diyite. Men lè m gade tou, mwen al travay, paske touche, jan yo bay lajan, se leta ki peye lajan, se pa direksyon jeneral la ki deside konbyen kòb pou yo ban nou, ni nou menm tou yo deside konbyen kòb pou nou, pou yo ba nou, se leta ki fè l, men n ap toujou travay pou nou wè kòman n kapab monte salè moun yo. Men lè n fin gade nou rann nou kont ke moun yo manje difisilman. Men te gen restoran kominotè ki la paske bon seri de bagay ki la. Enben semèn k ap vini an, n a pral inisye kesyon restoran kominotè a ankò. Donk, moun yo p ap bezwen anpil kòb pou yo manje, y ap bezwen 5 dola pou fasilite yo manje. M sot pale, m sot ap tande talè a, gen yon moun ki pran yon kou bò kou. Men, SNGRS dwe an mezi pou fè premye swen sa yo. Ebyen, nou pral mete enfimri a sou pye, e si entandan la la di w ke l gentan pentire deja, nou pral mete tout materyèl ke n ap bezwen anndan enfimri a. Si yon anplwaye SNGRS gen yon pwoblèm, li gen yon kote pou l pran premye swen. SNGRS pa gen lòt bagay nou bezwen pou materyèl yo ranje, pou moun yo touche alè. Touswit aprè seremoni an, nou pral kòmanse fè pewòl. Sa vle di kisa? Nou vin la, nou vin travay. E si nou vin travay, fò m asire m ke dans un bref délai ke n ap jwenn sa k pou nou an. Donk, medam, mesye, kòm mwen te gen mo pa m pou m di nan sikonstans lan, se ke se par le dialogue, m panse ke tout bagay kapab fèt. E mwen m se yon moun, m tou natirèlman pour le dialogue. Men mwen genyen, m ap dirije SNGRS avèk lalwa an men. Tèks de lwa yo di kijan pou yon direktè jeneral gen de desizyon li gen pou l pran. Mwen asire nou ke pa gen ankenn desizyon abiziv ke mwen mwen pral pran nan bwat la. Mwen mande respè absoli pou tout moun ki de travayè yo jiska direktè jeneral la. Pou tout moun respekte moun. Mwen menm, an premye, mwen gen respè pou moun ki pi ba. E m ap fè anpil efò pou m pa janm di on mo ki pa sa. E mwen menm, mwen mande resipwòkman respè a li vin jwenn non sèlman mwen menm, men tout moun ki nan chèn de kòmandman. Donk, mesye dam, mwen menm m avè nou, e nou bay chaj avèk sendika a, pou chak fwa n gen pou n pale, nou p ap bezwen konsilte nou chak, men n ap gen pou n konsilte yo pou n pale, pou n gen dè dispozisyon ke n gen pou n pran. Men m asire nou ke desizyon, se de bòn desizyon ke n ap pran pou enstitisyon. M konn tout pwoblèm yo. Men kòm jodi a, se pa avè nou dirèkteman n gen pou n pale, se envite mwen ye nan aktivite a, mwen di nou on ti mo. Men sou pe, n ap gen pou n reyini nou tout ki la, pou nou pale de SNGRS la, e fò prezidan repiblik la vin la a tou, pou l vin tande n. Kesyon fatra ann Ayiti, se pa pwoblèm sèlman SNGRS li ye, se yon pwoblèm Leta. Donk fòk nou kòmanse a avanse pwoblèm yo, rive jwenn moun yo pou n abòde pwoblèm yo yon lòt jan, pou nou fè de kòlòk e nan mwa, on mwa, 2 mwa k ap vin la, nou sipoze fè yon kòlòk pou n kòmanse pale de pwoblèm fatra ann Ayiti. Zanmi an sot di toutalè a, gen 2 tip danplwaye ki pa gen tretman, bon tretman ann Ayiti. Se moun ki nan lari yo, nou menm SNGRS, e avèk lameri, moun ki nan vwari yo. Men, nan lòt peyi yo, ou konn ki moun yo pran ap netwaye fatra? Moun ki se nasyonalis, moun ki renmen peyi yo, paske yo estime ke moun k ap ranmase fatra yo, yo gen yon lòt zye ke anpil lòt moun pa genyen. Paske anndan fatra a, gen anpil lòt bagay ki kache dèyè l. E m ap di nou ke m pral lanse yon deba nan tout sosyete a sou wòl SNGRS ki se dezyèm volè a, ki se transfòmasyon dechè ann Ayiti. Donk jodi a, mwen byen kontan avèk nou e mwen ba n garanti m ap toujou rete travay ann awmoni avèk sendika a, avèk lalwa an men. Avèk lalwa an men. Mèsi. A byento. Ann nou pran, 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 pran. DJ, DJ, DJ. E bon, kounye a, DJ. E mwen k ap mennen show a pou ou. Ok. Bon, e, antretan, piblik la, piblik la, nou bezwen yon foto istorik. DG, ou gen foto pa w avèk 3 manm sendika yo devan piblik la. Prezidan, aranje w, aranje w prezidan. Byen, n ap pran foto istorik. DG Rony, pa gen pwoblèm. A lenstan menm. Sa se pou listwa e pou laverite. E prezidan pase a pase adwat. Yes. A lenstan menm. Mezanmi, tout chèn televizyon la. Bèl bagay mezanmi. M kwè ke bòn antrepriz, SNGRS nan batay, SNGRS pran faz pou. pou l avanse pa rapò a efò ki te fèt deja yo. Medam mesye, rilaks, san pwoblèm. Antretan, pou n klotire bèl evènman sa a, DG poko deplase, sendika poko deplase. Èmita! Alenstan menm, n ap melanje bagay bwòt la avèk lakilti, se bèl maryaj, se bèl fi. Los Angeles. Alenstan menm, bon mikwo, madam. Ki rele Tèt Ansanm. Nou chante Tèt Ansanm. Aba misye dja pa pale. Se vye bagay la. Prezidan, prezidan, Code du travail an men, Code du travail an men avèk les conventions de l'OIT. Prezidan, Code du travail an men avèk les conventions de l'OIT. Prezidan, prezidan, Code du travail an men avèk les conventions de l'OIT. Lalwa an men, Code du travail, les conventions de l'OIT. Code du travail an men avèk les conventions de l'OIT. Convention 87 de l'OIT. Bon, nou pral chante yon dènye. Bon, nou pral chante yon dènyè mizik ki rele Tèt Ansanm. Paske nou wè, rezon ki fè peyi a jan l ye a, se paske pa gen tèt ansanm. E si te gen tèt ansanm, nou t ap avanse pi lwen. Travayè, travayèz, direktè, sendika, lonje men w ban mwen, mete men w nan men, ann fè wout la ansanm. Katèl 1, katèl 2, moun anlè, moun atè, mete men w nan men, lonje men w ban mwen, ann fè wout la ansanm. Prezidan opozisyon, fò n pa kite peyi kraze. Lonje men w ban mwen, mete men w nan men, ann fè wout la ansanm, nan respè, ansanm, ann fè peyi n, nan fyète nou, n ape travay pou n rekòlte, n ape mache pou n ka rive, ansanm ansanm, ansanm ansanm, ansanm ansanm. Poko ale, poko ale, poko. Poko. Poko, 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 kite sa pou mwen. Avanse direktè. Kite sa pou mwen. Pa lase w menm. Piblik la, fò l konn bagay sa. On gwoup ki rele Mopava, ke se fanm sèlman, sèl misye k kanpe la a kòm gason. E, DG Remy, DG Remy, e DG mwen. DG, m te renmen w pran nòt, pil fanm ki la yo, sèl gason sa k kanpe pami yo lan gwoup fanm nan, pou w atansyon espesyal pou misye. Ay, demand ke m fè pou ou. Piblik la, èske l pa merite pou n gen bagay anplis? Gade kote w jwenn chans ou. E, apre sa, tcheke sendika, tout moun pou wè sa w ap fè. Dakò. Bon anons. Depi deja tou, nou konnen 8 mas se fèt fanm, n ap mande DG a pou l akonpanye nou, pou l akonpanye nou. Paske travayè yo la, medam yo se pou yo ye, n ap fete fò w fè n fete. Oke DG, fò n fè medam yo chante. Se renmen travayè yo. Wi. Ok. Pou sa pase. Bon. Public la. E nou pral parèt nan dènye faz. Toujou gen bagay. E Johanne. Sa Johanne genyen? Mete. kanmenm Prezidan Hyppolite ki pral pwononse diskou de sirkonstans li. Alon bèl bagay jodi sa a. Aplodise. Yes. Prezidan, Kòd di travay an men, les conventions de l'OIT. Ah, monchè. Mande yon ti silans, silvouplè. Ti silans. Nou pral negosye avèk lalwa an men, le code du travail plus les conventions de l'OIT. Mesye le direktè jeneral. Mesye. Mesye le direktè administratif. Repran, repran. Mesdames, Messieurs les directeurs de direction. Mesdames, Messieurs les directeurs de service. Mesdames, Messieurs les représentants du CTSP, Mesdames, Messieurs les représentants des syndicats, Mesdames, Messieurs de la presse, distingués invités, Mesdames, Messieurs, pèmèt mwen pran ansanm ak nou yon minit de silans nan memwa tout travayè ki mouri nan enstitisyon an. Mèsi. Mwen gen anpil kè kontan pou mwen adrese nou maten an kòm nouvo prezidan sendika a. Se avèk anpil respè pou mwen koube m byen ba devan nou tout pou m di nou mèsi dèske nou te fè chwa de ekip sa a pou dirije sendika a pandan 3 lane k ap vini an. Pèmèt mwen di ke kanpay la fini kounye a. Se tout sa nou te genyen kòm slogan nan kanpay la ki pwal pase kòm aksyon sendika a. Tankou prim pou travayè ak travayèz k ap travay nan move kondisyon, pafwa san ekipman. Anba bal e pafwa k ap sibi zak maspinay nan men malfwa nan lari a. M ap pwofite pou m di, kafeterya pou tout moun alawonnbadè nan enstitisyon an dwe yon reyalite. Klinik sante pou tout travayè, kit sa ki isit la, sa yo ki Twoutye ak sila yo ki nan lòt vil yo. Kesyon ti kat la. Kesyon ti kat la. Nou pral jwenn ak responsab yo pou nou trete sa prese prese. Dòtwa pou chofè nan nwit yo. Zafè fon pansyon pou moun yo di ki gen twòp laj pou anplwaye yo. Dekrè 15 dawout 2015 prezidan Martelly a te di kijan sa dwe fèt. Avèk lalwa an men! Lalwa an men! Lalwa an men! Avèk lalwa an men! Lalwa an men! Frè m ak sè m yo, travay la pa piti, men se nan bon kolaborasyon ant direksyon jeneral la ak administrasyon an, sendika ak tout travayè yo pou SNGRS rive sa li dwe ye a, selon arete ki te fè l vin yon enstitisyon nasyonal. Nou ap pwofite di tou, wòl yon sendika se veye bon jan kondisyon travayè ak salè tout moun. Nou pa la pou nou bloke enterè travayè, ni bloke administrasyon tou. Men, men, lè gen neglijans, n ap pran souke kò n. N ap souke kò n. N ap pran souke kò n. Se wòl sendika pou n al chèche konnen. M ap di ak katèl ki te nan eleksyon an, kanpay la fini. Kanpay la fini. Kanpay la fini. Pòt nou louvri, n ap tann nou pou nou travay pou bon jan kondisyon travayè yo. M ap fini pou m di mèsi ak Granmèt la ki gide nou jiska jounen jodi a. M ap di mèsi ak Konsèy Elektoral la. Mèsi ak Konsèy Elektoral la. Mèsi ak Konsèy Elektoral la. Malgre difikilte yo, malgre difikilte yo, ki reyisi fè eleksyon an. Mèsi ak tout travayè ak travayèz ki fè nou kokennchenn tach sa a, kokennchenn tach sa a yo konfye nou. Mèsi ak tout envite ki te fè deplasman an pou vin sipòte nou. Ke Bondye beni nou. Ke Bondye beni enstitisyon yo. Mèsi tout moun. Bon, mezanmi, DG pran kou, silvouplè. Poko di ale. E gon bagay la ki ekstrèmman enpòtan pou n konnen. Nou te.